Salut tout moun, kòman nou ye? Donk, byenvini sou chanèl sa ankò yon fwa. Donk, jodi a nou pote yon videyo pou ou ki vrèman tris, kote ke nou ap anonse avèk anpil tristès le départ de yon timoun ki gen sèlman 8 an. Ebyen, timoun sa ki arive pèdi lavi li. Ebyen, nou kapab di ke se yon timoun ke yon dam sa ki rele Toy A li menm li te adopte. Ebyen, timoun sa li menm, selon sa ke yo di, yon ti fyèv senpleman ke li genyen, ebyen, li arive pèdi lavi li. Jan ke nou konnen l, donk se yon timoun ki vrèman boure de talan, se yon timoun ki te vrèman pwomèt, men malerezman ke, ebyen, timoun sa li fè vwa l, li peyi san chapo. Men m ap kite nou pou ke nou kapab gade rès videyo a. Rete la, abòne ansanm avèk chanèl la, e pa bliye like, kòmante, e pataje videyo sa pou nou, silvouplè. Mèsi, à la prochaine. Yon bouke. Ann rele anmwey nan tenten nap nou pran la. Anmwey dèyè magouyè. Ke sou fè ak fòs fè nwa. Ann fè yon chenn solidarite pou n kwape lamizè ak move fèzè ki vle n ret dèyè. Anmwey dèyè vòlè ak machann peyi ki sèmante pou peyi n pa fè yon pa, yon pa kita, yon pa nago. Ann rasanble kouraj nou, nèg lakay ak nèg lòt bò dlo, pou n kouri dèyè toumant ki kwaze pye l sou lestomak malere ak tout sa ki vle san pèp koule. Nou bouke wè timoun pwat yo kò, ann rele sou kò nou. Nou bouke wè granmoun dlo nan je. Nou bouke wè ke se peyi letranje k ap ban nou manje. Nou bouke, nou bouke yon peyi fanm vanyan, gason kanson, tankou lakay depann de sa letranje bay. Mezanmi, nou bouke, nou.